Dye Toupisan, bon Papa ki anwo nan syèl la, nou prezante devan w nan minit sa a pou nou di w mèsi. N ap di w mèsi paske w se Bondye ki kreye syèl yo. N ap di w mèsi paske ou se Bondye ki kreye tè a. E jodi a nou rantre lakay ou avèk yon emisyon tou nèf. E nou vrèman di w mèsi paske w toujou e avèk nou nan emisyon an yo, ou toujou pwoteje nou e nou pap janm sispann di w mèsi. Nou leve pèp ayisyen, chak nasyon nou leve yo devan w, n ap mande w padon pou peche nou, n ap mande w gras, sekoure nou, sèvi nou ranpa. Sèvi nou fòs, nou menm k ap priye w, ou konn kè nou, ou konn bezwen yo, nou priye w konsa nan non Jezi vivan, Pitit ou ki viv ki reny o syèk dè syèk. Amèn. E pa gen yon lòt zanmi kon Jezi. Pa gen pèsòn ki kapab blanchi peche w ki wouj anpil, se sèl Jezikri ki kapab fè sa. E se sa wi chante a di, pa gen yon lòt zanmi ke Jezi. Maten an nou pral pote yon emisyon biblik e nou pap bliye pou nou pote yon salitasyon jeneral pou chak moun ki deja branche, ki deja konekte nan emisyon sa a, kèlkeswa kote ou branche, w ap tande nou dans le monde entier. Nou kwè nou genyen anpil, anpil moun, des milliers, des centaines et des milliers moun ki branche nan emisyon sa a partout ailleurs et dans le monde entier. E nou swete pawòl sa yo, donk, n ap pale a, yo chanje nanm, yo chanje kè, epi pawòl sa yo mete w nan chemen Jezikri a, wout pou n al nan syèl la. Donk, m ap ankouraje w pou nou rete nan wout sa a, pou nou len kenbe men lòt nan wout sa a, frè m ak sè m yo, paske lavi etènèl sa a, li vrèman dous e li vrèman pote anpil jwa, li pote anpil kè kontan. E nou pral pale la parole de Dieu, nou pral pale pawòl la, nou pran yon de twa vèsè dans la Bible, e nan Women chapitre 12, vèsè 19, li di, Mezanmi, pa tire revanch. Se sa l di wi, li di, Mezanmi, pa tire revanch, men kite kòlè Bondye fè travay li. Travay Bondye a, nou pa ka pran plas Bondye. Bondye gen travay li. Nou menm an nou fè travay pa nou an, an nou bay pawòl la. Nou pa ka pran, kite kòlè Bondye fè travay li. Nou pa ka pran plas Bondye a pou nou fè sa Bondye mande, pou nou fè travay Bondye sipoze fè a. Li di, mezanmi, pa tire revanj. Nou menm ki kretyen, nou pa sipoze tire revanj. Nou menm ki kretyen, zam nou se padone frè nou. Zam nou se padon. Padone frè nou ki fè nou sa ki mal. Nou pa ka kenbe moun nan kè. Frè m ak sè m yo, nou pa dwe nan ti pil gwo pil. Li di, men kite kòlè Bondye fè travay li. Paske men sa ki ekri nan liv la. Se pa mwen k ap di l non, se yon bagay ki ekri depi lantikite, wi, nan Bib la. Li di, se mwen menm sèl ki gen dwa tire revanj. Mwen menm sèl sa, se Bondye, wi. Se Bondye sèl ki gen dwa tire revanj. Hein? Li di w konsa ke ou pa sipoze tire revanj, paske Bondye wè tout bagay, li gade tout bagay. Sa vle di moun nan ba ou yon kalòt, epi kounye a ou pa di l anyen, ou konnen sa fini. Ah, ok. Sa fini. Sa fini. Vle di, m rete m pa nan anyen avèk ou, ou flanke m on kalòt paske m pa di w anyen, ou konnen sa fini. Enben, kilè kòlè Bondye pral travay? Hein? Se sa wi. Se sa ki gen nan levanjil la wi. Li di an nou kite kolè Bondye fè travay li, pa tire revanj. Pa tire revanj. Se sa pawòl la di. Li di se mwen menm sèl ki gen dwa tire revanj. Bondye ka tire revanj, men se pa mwen menm avèk ou. Li di se mwen menm sèl ki ka bay, ki ka ba yo sa yo merite. Se mwen menm sèl ki ka bay moun yo sa yo merite. Se pa travay pa m, mwen menm avèk ou. Sa se travay Bondye l ye, an nou pa tire revanj. Li di, se Bondye menm ki di sa. Haa, men Bondye siyen. Men Bondye siyen anba sa l di a. Li di pa tire revanj. Li di revanj lan se mwen sèl ki ka tire revanj. Epi li di se mwen menm menm ki di pawòl la. Se mwen menm menm ki di sa. Se pa lòt moun non. Se Bondye ki pale. Li di yon moun ki mete konfyans li nan mwen, li di pa tire revanj. Lè yon moun fè w mal, Hein? Hein? Lè yon moun fè w mal, priye pou Bondye chanje l. Se sa wi, priye pou Bondye chanje l. Ebre chapitre 3 vèsè 13, li di okontrè, chak jou se pou nou yonn ankouraje lòt toutotan n ap viv nan epòk toutotan n ap viv nan epòk liv la rele jodi a. Toutotan, sa vle di, li di toutotan n ap viv nan epòk liv la rele jodi a. Jodi a, sa vle di kounye a. Kounye a, nan jou sa a. Li di nan jou sa a, frè m ak sè m yo, an nou len ankouraje lòt. An nou len, an nou len e ede lòt, frè m ak sè m yo. Pinga nou viv nan hing hang. Enhen, se sa Bib la di wi. Pinga nou viv nan hing hang, an nou len respekte lòt. Pinga nou yonn kite peche detounen nou. Se sa peche a fè wi. Sa vle di ou nan wout la byen pwòp, epi peche a vini plaw li rantre tèt li. Epi kounye a li detounen w nan wout la. Epi kisa w konnen peche a ye? Lè w anba pouvwa peche, sa vle di ou anba lamò. Sa vle di peche a li bay lamò. Se sak fè pawòl la di pa kite peche a detounen nou. Li di pou lè sa a nou pa rive kenbe tèt ak Bondye. Lè w kenbe tèt avèk Bondye, sa vle di se peche k ap dirije w. Lè w kenbe tèt avèk Bondye, sa vle di se lachè k ap dirije w. Men, Labib di w nou pa sipoze kenbe tèt ak Bondye. Sa vle di pa kite peche detounen nou, dewoute nou nan wout sa a. An nou kenbe fèm! An nou ankouraje yonn lòt pou nou kapab rete fèm nan wout sa a n ap fè pou n ale nan syèl la. An nou pa kite peche detounen nou. An nou pa kenbe tèt avèk Bondye. Okontrè, an nou mete konfyans nou pi fò nan li. Lè ou mete konfyans ou nan Bondye, sa pa vle di pwoblèm p ap vini non. Ap gen pwoblèm, men Bondye ap pote solisyon. Nou kontan pou nou te pote pawòl sa yo jodi a. Se yon emisyon klasik, se yon emisyon espesyal e nou swete e ou konprann pawòl sa yo e nou swete pawòl sa yo chanje lavi w ke lapè e lagras de Dye avèk tout moun ki te branche.